Hello, hello guys, this is class number 7. Today we're gonna learn the days of the week. So let's start. Monday, lendi. Monday, lendi. Monday, lendi. Tuesday, madi. Tuesday, madi. Tuesday, madi. Wednesday, mèkredi. Wednesday, mèkredi. Wednesday, mèkredi. Thursday, jedi. Thursday, jedi. Thursday, jedi. Friday, vandredi. Friday, vandredi. Friday, vandredi. Saturday, samdi. Saturday, samdi. Saturday, samdi. Sunday, dimanch. Sunday, dimanch. Sunday, dimanch. And now we're gonna learn the month of the year. January, janvye. January, janvye. January, janvye. February, fevriye. February, fevriye. February, fevriye. March, mas. March, mas. March, mas. April, avril. April, avril. April, avril. May, me. May, me. May, me. June, July, jen. June, jen. June, jen. July, jiyè. July, jiyè. July, jiyè. August, out. August, August, out. August, out. September, septanm. September, septanm. September, septanm. October, oktòb. October, oktòb. October, oktòb. November, novanm. November.